Yo Alpha, pandan m chita lakay mwen m ap panse ki videyo pou m fè pou nou, epi yon ide monte nan tèt mwen, men se yon bagay ki te pase nan pase m, m panse sitiyasyon sa w te ka pase ladan l, oubyen w pral pase ladan l. Yo, m ap ba w yon senp ti eksplikasyon de sitiyasyon sa epi w ap konprann. Yon ti dam menn ke m te vrèman apresye nan zòn nan. Men tout sa m fè pou m pale avè l, M gen sa k rele yon kapris menn. M gen sa k rele yon timidite lakay mwen k ap kraze m ki fè m pa ka abòde ti dam nan. Men gon patnè m nan zòn nan ke m pale sa a misye, misye di, a monchè, rive sou moun nan menn, konfyan epi di l sa w gen pou l di l la menn, epi vire. Yo, m rive devan ti dam nan menn. M prepare tout bagay mwen lakay mwen. Men lè m rive, m pa kache di w, m pa ka di way, m twomatize bro. Yo, lespri m vole, chat pran lang mwen menn. Yo, m pa ta renmen w rive nan sitiyasyon sa Alpha. Se poutèt sa m vin a kèlke videyo pou ou menn ki ka ede w bro. Yo, nou pap fè twòp dilatwa. Nou pral nan videyo a, men anvan n antre nan videyo a, m ap di w, pa bliye abòne w ak chanèl la, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Wè lè w fè sa Alpha, chak bonm nou lage sou chanèl la, tout ap monte sou telefòn ou menn. Ou pap rate youn. Alpha, ban m di w, fanm menn, pran nimewo yon fanm, pale a yon fanm, abòde yon fanm, se yon bagay ki vrèman fasil menn. Men zanmi m, jere strès ou lè w pral fèk pale a yon fanm, oubyen lè w pral fèk pran nimewo yon fanm, oubyen lè w pral fèk abòde yon fanm, yo, pandan w poko mal alfa ankò, sa se yon big deal man. Men imedyatman w vin mal alfa, se yon bagay trè senp. Se kòmsi se zèb w ap mache sou yo menn. Yo alfa, ban m di w, ou lè w pral abòde yon ti fanm menn, oubyen kèlkeswa moun li ye a, premye bagay w ap mete nan tèt ou se konfyans. Ban m di w alfa, ou pa pral panse a bagay negatif menn, ke moun nan k ap dis li, k ap dat li, k ap sesi l, k ap sela, l ap voye w anlè, l p ap atrap ou, l ap choute w, li pa menm retounen al pran w menm. So, yo, pa panse a sa yo menn. Paske, m pral di w, lè w panse a bagay negatif sa yo menn, men sa l pral fè w. Li pral fè w pa menm tante chans ou menm. Epi poutan, moun nan e sa l t ap tann. Alfa, lè w fin abòde moun nan, ou pral fè yon lòt bagay, ki se fè yon jan pou kenbe konvèsasyon an, alfa. Lè w fin kenbe konvèsasyon an, pa vini sou moun nan menn ou jis mande l nimewo a epi w ale. Yo, kreye yon diskisyon a moun nan menn ki ka pran omwen 5 minit. Epi, lè w prale a bro, pa janm di, anben ok a demen, a dis a dat. Non menn, paske lè w di l a demen, se kòmsi w koupe konvèsasyon w la, demen si Dye ve yon lòt konvèsasyon ki pral rekòmanse. Men poutan, ou te fè 5 minit ap pale avè l, ou potko gen yon bon konvèsasyon serye. So, se sa k fè, anvan w ale menn, pa fè ti erè sa yo baz. Alpha, se te ti videyo sa m te pote pou ou. Bon, m swete w te enjoy videyo a. Yo, babay, n ap rive ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Mal Alpha.